Moun mwen yo, kòman nou ye? M pa bezwen mande nou si n anfòm, paske sa k ap pase lakay nou la, m panse se sèl moun ki pa gen kè imen, sèl moun ki pa moun ki ta pou anfòm, ki ta pou santi yo byen nan peyi a la, pou aksyon sa yo pa touche yo. Bèl, joli demwazèl sa n ap gade a la, trè ravisant, ki boure avèk avni. Li rele Raymonica Jean Félix, li gen senpleman 21 rekòt kafe sou tèt li. Li mouri aprè li resevwa yon bal pandan li t ap pase sou wout Matisan 27 la, li t ap sòti nan yon antèman. Se sur, paran sa pèdi anpil bagay. Se sur, paran l, manman l, papa l te konte anpil sou li. Li fè anpil envestisman nan li menm. Paske paran l konnen li se bwat sekrè l. L ap met kòb ladan l an esperan yon jou l ap kase bwat sekrè sa pou l jwenn kòb, pou l jwenn kòb, pou l jwenn lajan sa yo, pou l jwenn kouraj e fòs li te envesti nan bèl demwazèl sa, joli, ravisant demwazèl la. Li t ap envesti nan li paske l konnen l se yon kanè bank, an esperan yon jou l ap fè retrè. Fò li fè anpil sakrifis pou l fè depo nan li. Malerezman, sibitman, bandi san fwa ni lwa retire lavi l. Ou pa bezwen di m kòman paran l santi l, piske yo pa t gen pitit ki malad. Pandan gang a gang ap fè afwontman, youn ap touke kòn avèk lòt, yo retire lavi l, yo voye l nan peyi san chapo, nan yon somèy etènèl. Èske ka sa yo pa touche dirijan yo? Moun k ap touche lajan taks peyi a, ke lajan nou ap peye nou, peye yo. Peyi a rive nan moman la l envivab. Kòman dirijan sa yo santi yo lè y ap gade yon si bèl demwazèl konsa ki pèdi lavi l pandan l pa t malad, koz ensekirite, koz yon Leta ki pa asime responsablite l, ki pa fè anyen pou rezoud pwoblèm ensekirite sa, pou rezoud pwoblèm gang a gang sa k ap goumen an. Èske dirijan peyi sa yo pa gen kè, yo pa moun, yo pa imen? Ki fè jan sitiyasyon sa yo pa touche yo? Kòman yo santi yo lè y ap gade televizyon, jounal an liy yo, rezo sosyo, y ap gade bèl demwazèl sa, joli demwazèl sa, trè ravisant, ki gen anpil avni devan l. Siman, gen dwa se sou li paran yo te konte, ki pral ede lòt ki pi piti yo dèyè a. Ki pral ede paran yo avèk lòt timoun yo li genyen yo. Sa grav, sa fè mal. Paran sa yo, fanmi jèn demwazèl Félix, yo pran gwo kou. M pa kwè gen anyen k ap konsole yo. M pa kwè gen mouchwa ki ka seche dlo nan je yo lè yo pèdi yon si bèl demwazèl ravisant ki gen anpil avni devan l. Non. Kisa Ayisyen ap tann pou yo chavire vaz la, pou yo revòlte kont fenomèn ensekirite sa k ap vale tèren? Bagay yo vrèman grav. Ayiti envivab a lè aktyèl la la. Pa gen moun ki epanye. Tout moun ka viktim. Lè yon moun sòti, se lè l rantre, li konte, paske pa gen anyen k ap di li sòti, li p ap janm antre lakay li ankò. Nouvèl yo tris anpil lakay nou. Sa n ap gade k ap pase la yo, se vrèman di, se vrèman mal. Èske n ap rive jwenn solisyon vrèman avèk pwoblèm ensekirite sa, pwoblèm gang k ap goumen ak gang, gang k ap toke kòn avèk lòt gang ki fè deja anpil viktim? Jean Félix se pa premyè moun ki viktim nan kad ensekirite sa. Yon sekirite, yon ensekirite pwograme. Yon ensekirite ki gen anpil enterè, ki gen anpil moun k ap pouse l, k ap fè anpil dlo koule nan je manman pitit. Pa bliye nou menm ann Ayiti, tout moun konn sa, pitit nou se tèt sèkèy nou. Se baton vyeyès nou, se bwat sekrè nou, se kanè bank nou. Se pou sa gen anpil paran ki fè anpil sakrifis pou envesti nan pitit yo, avèk objektif yon jou pitit sa ap rive ede yo. Pou ede yo avèk lòt timoun ki dèyè yo. Men malerezman, elas, paran yo pèdi tout sa yo te envesti nan jèn demwazèl Jean Félix. Kòm rekonpans kounya, se anba tè yo pral envesti yon lòt lajan pou yo mete l. Ann pran konsyans. Nou tout ann konsyan ke sa pa dwe rete la. Ann fè yon feso pou n chanje sitiyasyon sa, pou n jwenn fen avèk ensekirite sa. Donk, a la pwochèn pou yon lòt seri emisyon. Se te zanmi nou Nelson Wallace, Ti Nèg Kenskòf la. Yèp yèp.